Mwen salye chak moun ki pral gade videyo sa. Ann gade ansanm yon resipyan likid fren. Gade eta l, gade koulè l. Li ta dwe gen yon koulè ki un peu transparan, tankou prèske yon ti koulè ò. Men la, li depase lèbòn. M pral debouche l ansanm. Ann gade. Nou wè deyò a jan l nwa? Depi sou yon enspeksyon vizyèl, w ap wè likid sa pa janm chanje. Ò se yon likid selon anpil fabrikan, yo ta dwe chanje l chak 40 mil kilomèt. E ou menm ki achte yon machin dezyèm men, li ta enpòtan pou al verifye likid fren w lan. Si toutfwa tou ta achte yon machin nèf, anpil nan nou, souvan nou achte machin, nou pa renmen fè mentnans. Ebyen, al verifye pou wè. Verifye pou wè nan ki eta likid fren w lan ye mezanmi. Fò n chanje l. Li trè enpòtan. Li trè enpòtan paske avèk yon moman done, l ap pèdi pwopriyete, kalite ke l ta dwe genyen an. Ok? Se pou sa fabrikan yo di ou dwe chanje l chak 40 mil kilomèt. Mwen te retire motè sa, rès travay la m ap montre nou l. Abòne, pataje l ak yon zanmi, pataje l nan yon gwoup, se sa k ap ankouraje m pou m toujou kontinye pote kontni k ap enterese nou.